Ayiti, ayibobo! Yon gwo salitasyon pou nou chak Ayisyen k ap gade videyo sa a nan moman sa la. E se toujou yon plezi pou mwen pou m fè ti pale avèk nou atravè kanal sa ki se ATP Aristil Tony Production. Jodi an nou pral fè yon ti pale ki p ap twò long. Nou pral pale de pwogram, nou pral pale de pwogram dakonpanyman ke gouvèneman chilyen an genyen kote ke y ap distribye des boîtes d'aliments avèk sitwayen yo. Epi n ap fè yon ti pale sou yon lwa ki deja vote pa palemantè yo e konsènan entèdiksyon pou yo koupe sèvis de baz yo. Epi twazyèmman, n ap fè yon ti pale sou enkyetid ke nou genyen sou fason ke nou wè Ayisyen kontinye ap konpòte yo okou de peryòd pandemik sa a, kote ke maladi a fè raj isi, men ta sanble Ayisyen yo, anpil nan yo, laplipa, m byen di, pa fè twòp ka de sa k ap pase. Pa vire, rete la. E ou menm k ap tande mesaj sa, si se pou la premyè fwa w ap tande yon mesaj sou kanal sa, n ap mande w pou w abòne, n ap mande w pou w like videyo a, kite yon ti kòmantè, abòne, sitou peze ti klòch la yon fason chak videyo ke nou lage pou kapab jwenn notifikasyon an. Ok. Jan m te di nou nan debi, nou pral fè yon ti pale tou piti de pwogram ke gouvènman genyen kote y ap akonpanye sitwayen yo. M pa pral pale nou de kisa ki nan, ki genyen nan bwat ke yo bay yo, m pa pral pale nou èske li byen fèt oubyen si l pa byen fèt. Se pa sa ki enpòtan pou mwen. Mwen menm, m kòmanse pa felisite yo, m konplimante gouvèneman an, paske yo fè yon jès ke m twouve ki trè, trè byen. Sa m renmen ladan l, se ke yo pa chwazi moun pou yo bay bwat la. Lè m di yo pa chwazi moun nan, yo pa chwazi èske moun nan se chileno, èske moun nan se haitiano, èske l se venezolano, èske l se colombiano. Pou n site sa yo sèlman. Yo pa fè asepsyon de pèsòn. Ok? Yo rive lakay ou, yo frape, epi yo kite yon bwat. Sa pral depann de kantite fanmi k ap viv nan kay la, yo kite aliman ki pwopòsyonèl avèk kantite moun sa yo. Se sou sa. Nou konnen byen ke gen de peyi, lè yo fè jan de distribisyon sa yo, yo toujou sible sitwayen peyi a, men lòt moun k ap viv, etranje ki nan peyi a, yo konn pa ba yo nan sa k ap fèt la. Dezyèm bagay ke mwen vle pale, se ke genyen yon lwa palemantè yo deja vote nan tou de chanm yo, kote ke yo, nan lwa sa a, yo entèdi ke yo koupe sèvis de baz yo, tankou sèvis dlo potab, tankou sèvis deleketrisite, nan moman pandemik sa, nan moman kote ke kowona ap fè raj sa, yo konnen gen anpil moun ki pèdi travay yo, ki pa gen mwayen pou yo peye. Sa ka rive nan espas de tan sa ou pa ka peye, ebyen, lwa sa a li entèdi ke yo koupe sèvis sa yo paske w pa gen kòb pou w peye. Men w ap genyen pou w peye l, sè ke se yon dèt. Pa egzanp, si w fè 4 mwa ou pa peye, ou gen yon dèt. E dèt sa a, w ap genyen pou w peye l aprè peryòd sa a fin pase. Ke se pa kwota w ap peye l, sa vle di pa vèsman. Sa vle di si w dwe 20 000 peso, diran moman sa ou pa janm peye dlo, ou dwe 20 000 peso, ebyen 20 000 peso sa ou pa pral peye tout yon sèl kou, men w ap peye l pa kwota, pa vèsman, pandan kantite mwa ke w vle, men li pa depase 12 mwa. Li pa depase 12 kwota. Sèlman, lwa sa deja vote, li rete pou gouvènman an e pibliye lwa sa pou l ka antre an fonksyon. E si yon moun, sa te rive ke yo gentan koupe sèvis sa yo avan lwa sa a, lwa a oblije ke yo rekonekte w san ke yo pa pran frè anyen sou ou. Ok? Yo pa pran frè de rekoneksyon anyen sou ou, yo dwe rekonekte dlo a nòmalman. Aprè sa, jan m t ap di nou an, lòt bagay, twazyèm bagay ke m vle fè yon ti pase, sè ke n ap gade sèjousi gen anpil refòm k ap fèt nan gouvèneman an, gen anpil minis ki chanje, gen anpil minis k ap demisyone, sè ke gouvèneman an pran kesyon kowona a o serye. Apati de le 20, nou pral antre nan invierno, le 20 jen, nou pral antre an ivè, se moman ki fè trè frèt, sè ke. E se moman ke maladi a pral pwopaje bokou plis, kounye a nou wè ki sa k kòmanse genyen, se ke yo reyalize ke gen anpil moun ki pa fè ka de sa e sa fè y ap pran de mezi. Mezanmi, Ayisyen mwen yo, m ap mande nou pou nou fè anpil efò pou nou respekte prensip de prevansyon yo. Se trè enpòtan. Maskaliya, lave men nou, epi distans sosyal yo toujou respekte yo. Jodi a m p ap ban nou manti. Si yo rankontre yon moun nan lari san maskaliya, ou ka arive pran jiska 3 zan prizon e ou ka peye jiska 50 milyon peso. Se pa yon jwèt li ye. Ayisyen, atento Ayisyen, paske gen anpil nan nou jiskaprezan ki pòl fyaw, di nou pa kwè nan anyen, gen moun jiskaprezan ki pa deside mete maskaliya. Ebyen, zanmi m, si w kite yo kwaze avè w nan lari san maskaliya, w ap rive, ou ka pran jiska 3 zan prizon e w ap peye anpil kòb pou multa. Yo reyalize ke Ayisyen toujou genyen menm konpòteman ke yo te genyen avan an nan moman pandemi an. Yo di nou menm Ayisyen, ta sanble nou pa gen kilti de prevansyon paske malgre tout kanpay k ap fèt nan televizyon, radyo, moun ap pale de yon bagay, men yo toujou wè nou rete menm jan an. E moun yo yon ti jan wè sa mal nan moman an, kòmsi lè yo wè yon Ayisyen san maskaliya nan lari a. M pa di w p ap jwenn yon Chilyen ki san maskaliya, men l ap difisil pou w rankontre yon Chilyen ki pran lari a san maskaliya. Mezanmi, an nou fè an sòt ke nou pa gen pwoblèm nan peyi a, oke? Ann fè an sòt ke nou swiv prensip yo. Yo mande pou moun mete maskaliya, ann mete l. Sa p ap deranje w. Epi se pa pou ou menm sèlman. Lè w pa mete l, ou ekspoze lòt moun. Oke? Vi w se pou ou, ou gen dwa pa deside mete maskaliya. Yo gen dwa pa t oblije w. Men parapò lè ou san maskaliya, ou ekspoze lavi lòt moun, ebyen yo oblije pran de mezi kont ou pou yo fòse w fè l. Mezanmi, mete maskaliya, kontinye lave men nou, epi respekte distans sosyal yo, pa pran lari si l pa nesesè, pa pran lari si se pa pou yon obligasyon, si se pa travay ou pral travay. Epi ban m di nou, ou menm ki rete nan zòn ki gen cuarentena total, pa soti san w pa gen permiso, oke? Pa soti san w pa gen permiso, paske si w soti y ap arete w, y ap mete w nan prizon e w ap peye lajan. E ou menm ki potko abòne, abòne chanèl la, pataje mesaj la si w twouve ke li enpòtan, j'aime, kòmante. Mèsi, mèsi paske nou te pran ti tan sa pou nou tande m, m espere ke konsèy sa yo, yo sèvi nou. Jan m toujou di l, d'une façon ou d'une autre, nou tout nou entèkonekte nan mond lan. Nou sonje maladi sa li kòmanse an Chin. An si peu de tan, li rive nan tout mond lan. Se pou m montre nou ki entèkoneksyon ki gen antre nou menm. Pa gen moun k ap viv de manyè izole. An nou pran prekosyon. An nou fè ka de sa otorite yo di yon fason pou n kapab viv vi nou nòmal.